16 an? Li gen 16 an. Li gwo gwo? Li pa gwo non, men se li gen gwo dèyè epi li gen tete. Li pa kòmsi li sexy nan vant. Li gen bèl fòm? Li gen bèl fòm. Epi pandan li soti lakay mwen yè maten. Bèl fòm, men li gen ti laj. Li gen 16 an. 16 an, wi, wi, wi. Wi. Kounye a, se pandan li soti lakay mwen yè a 7 è, l al lekòl. Pandan l rive lekòl la, li travay lekòl nòmal, epi a 1 è li kite lakou lekòl la. Pandansetan, li pa rantre lakay mwen. Depi yè a, tout entèvansyon m ap fè, m ap chache l, mwen pa ka jwenn li. Mwen mande nenpòt moun ki ta kontre avèk jèn fi sa a. Vednila Malivert. Mwen ta mande nenpòt moun ki kontre avèk jèn fi sa a, silvouplè, ba l on konsèy ki ka antre nan santiman l, nan konsyans li, pou l ka vin konsole matant li avèk manman l, paske manman l ap bay tèt li anpil pwoblèm, papa l ap bay tèt li anpil pwoblèm kote yo ye a. Yo pa ka konsole. Yo bezwen wè prezans li. Ok, ekoute, lakay ou l te ye? Lakay mwen li ye, pitit sè m li ye. Ok. Èske l nan renmen? Mwen pa konnen si l nan renmen, mwen pa konn si l pa nan renmen paske li pa di m li gen mennaj, li pa prezante yon nèg devan m. Mwen pa konnen anyen ditou. Si l ta genyen, l pa di nou? Non. Èske w fè kontwòl chak mwa sou li? Ebyen, mwen fè kontwòl chak mwa sou li, se pandan moman desanm nan, li konn gen règ li chak le 5 nan mwa. Pou 5 desanm, li gen règ li, m ap kontwole l. Pou 5 janvye, nou te andeyò, li nan men manman m avèk papa m, mwen menm mwen lakay pa mwen. Mwen kòmsi pa kontwole l nan sans sa a paske l nan men granmoun. Se pandan mwen vini, mwen vini isit, mwen vini jwenn li. Se, m ap kontwole l pandan moman fevriye a, paske mwen la fò m kontwole l. Mwen konnen le 5, l ap rele m kanmenm pou l di m achte kotèks pou li. Epi, m wè 5 lan rive, li pa di m anyen. Pandan m kouche, mwen rele Vednila, li di lètil. Mwen di jodi a 5 wi. Li di poukisa? 5 fevriye a? 5 fevriye a. Li di poukisa? Mwen di konsa, ou pa gen kòb nan men w, ou pa mande m kotèks, kisa k pase? Li di a, m te genyen nan fen janvye a. Mwen di ou te genyen nan fen janvye a, pandan w te nan mòn nan nan mwa janvye a, ou pa t gen règ ou? Li di m wi. M di ou ban m manti. Li di m pa ba w manti non, se pandan m vini an la nan fen janvye a mwen gen règ mwen pandan m te kay Michelène nan. Li genyen l 2 fwa nan mwa? Mwen di konsa, ou pa konn gen règ ou 2 fwa nan mwa non? Li di m non. Mwen di, lè w t andeyò a ou pa t gen règ ou? Li di m wi. M di kòman fè lè w vini an fen janvye a, kòman w fè vini ou gen règ ou, règ ou revin ankò pandan moman fen janvye a? Li di bon m pa konnen. Li pa jwenn anyen pou l di m ankò. Mwen di bon, si w genyen nan fen janvye a ankò, fòk fen fevriye ou pa genyen pou 5 fevriye a, ebyen fòk fen janvye, fen fevriye a gen pou l rive, m ap pran w. Ebyen jèn fi a, li pa jwenn anyen pou l di m, li pa yon moun ki maledve. Li pa konn di m anyen, li pa konn di m anyen ditou, m te mèt ap pale ansanm avè l, m pa p jwenn okenn repons anba bouch li. M toujou konn ap pale ansanm avè l, ap ba l ti pawòl, li toujou konn ap di m wi. Li toujou konn ap tout sa m ap di l, tout sa m ap di l, tout ti konsèy m ap ba li se wi. Ebyen nan sans sa a, nan demen maten ki vle mwen leve le 6 fevriye, li kite lakou a l al lekòl, li tou pa antre. Tout sa m fè, tout kote m fè, tout ri m ap fè, mwen pase pa nan e koridò k gen nan vil la, m antre tout sou waf la, mwen pa jwenn li. Se pandan m ap fè entèvansyon toujou, mwen gen yon elèv nan lekòl Peral Casamajor. Li di, elèv la fè menm klas ansanm avè l. Elèv la di, Malivert kite yon mayo anba ban li bay yon lòt elèv mayo a pou elèv la bay paran l. Lè lòt ti elèv la rele nou, li di nou sa, nou antre nan direksyon an, e direksyon lekòl la pale ansanm avèk elèv ki bay mayo a, epi li pa pale ansanm avè l devan nou, li rele l de kote, li pale ansanm avè l, epi nou menm nou pa tande kisa elèv la di, men direksyon an tande kisa elèv la di. Men nou menm nou pa konn kisa elèv la di. Direksyon pa di nou kisa elèv la di. Se pandan elèv la fin ale li rele nou, li antre nou, li di nou se elèv Malivert di li p ap antre lakay li. Li mande l enfòmasyon, kote l ka dòmi, èske l ka dòmi nan legliz katolik la, èske pòt la konn ouvè, li pral dòmi la, li bezwen kote pou l dòmi. Si l pa dòmi, si l dòmi nan legliz katolik la, l ap leve, swa l al Lazil nan peyi papa l, oubyen l pran bato l al Pòtoprens. A ki kòb? Men, Pòtoprens lan, mwen pa, kòmsi m pa konfime nan Pòtoprens lan, paske li pa gen fanmi nan Pòtoprens lan. Mwen pa konnen si se kèk moun ki pran l, ki pati avè l, li ka al Pòtoprens. Kèk moun. A mennaj li li ye? Mwen pa konnen, m pa konnen l gen mennaj. A ben. Mwen pa konnen l gen mennaj. Se yon bagay ki pase l. Men si yon bagay pase l, mwen pa konnen. Etan done ke règ la pa vini le 5. Wi. A men gon bagay wrong. Li pa vle retounen lakay la pou nou pa pini l. Donk, li Tigwav la, li ka mennaj li, di l pou l antre lakay li. Wi, mwen ta renmen sa fèt. Mwen ta renmen l antre lakay li pou m wè l sèlman. Li, bon, menm lè l konn nimewo telefòn mwen, m pa rete kwè l ap rele m paske li kite m, m pa t gen anyen ansanm avè l e sèlman sa sèlman m gen ansanm avè l. Ou pa t ba l dandi, sèlman ou te di le 5 lan, ou te ban m manti nan règ la wi. M annik mande l, m di l m ap tann fen fevriye a rive, dèske fen janvye a l di m li te regenyen ankò. M di anben, m ap tann fen fevriye a rive, m ap pran l. Li konn kouri, li pa konn kache. M pa konnen. Tou manti pa fon. Pale avèk li pou n fini. Sa w ap di l? Ebyen, m ap di Vednila, mwen pa ka tann ankò pandan moman jounen an, si l te ka fè m wè l sèlman. Paske bagay la ban m anpil pwoblèm. Sa bay manman l anpil pwoblèm. Papa l an konsolasyon. Anben oke.